Trône se yon emisyon evanjelik ki pase chak jou depi l fè midi 2 zè sou paj Facebook Homme de Dieu Jos Anilis. Ou menm ki gen pwoblèm, ou menm ki gen pwoblèm maladi, ou menm tèt ou chaje, ou menm ki bezwen priyè, m envite w al tande emisyon Devan Letwòn ki pase chak jou sou Facebook, chak jou depi l fè midi 2 zè avèk Jos Anilis ki deja prezan nan studio peyi Dayiti pou l bay Bondye glwa e louwanj. Ou menm ki bezwen priyè, ou kapab antre an kontak avèk emisyon Devan Letwòn nan 37 38 81 41. Emisyon Devan Letwòn se emisyon de restorasyon. Emisyon Devan Letwòn se emisyon de delivrans. Emisyon Devan Letwòn se emisyon tout moun toupatou tande. Mwen menm mwen deja la pou m kapab dirèkteman branche. Mwen deja la pou m kapab beni avèk Homme de Dieu Jos Anilis nan emisyon Devan Letwòn ki pase chak jou sou Facebook depi midi 2 zè. Mwen menm mwen deja la e ou menm ou pral branche, nou pral di alelouya, alelouya, alelouya devan letwòn.